Frè, fiks. Dwat li bon. Frè, fiks. Dwat li bon. Frè, fiks. Atansyon. Mwen menm mwen se David Dormé, responsab fòs rezèv dè FADH. Tankou nou tande, mwen menm se yon militè remobilize. Ok? Mwen se yon militè remobilize, m pa yon ansyen militè. Jodi an la, nou monte, nou monte o kreno pou nou denonse sa k ap fèt la. E n ap di nou pa dakò avè l, poukisa? Dayè, yo te dwe teni kont de nou. Tout sa yo te ap fè la, fò yo te rele nou dabò. Dayè se nou ki mennen yon konba, paske lame a te gentan disparèt deja. Pa t gen lame. Ebyen nou te pran responsablite nou. E nou di, jodi a bagay la pa ka fèt konsa. Fòk dabò yo fè apèl avèk nou militè. Se avè nou pou yo fè apèl dabò. E lè yo fin fè apèl avèk nou, si kantite yo bezwen an yo pa ka jwenn li, pou yo rele mesye nou t ap bay fòmasyon yo. Paske yo menm, yo gen plis ke 6 a 7 an avèk nou, y ap pran fòmasyon. E jodi a la, nou pa ka kite moun sa yo pèdi. E se pou Leta nou t ap fè l. Se pa t nenpòt moun ki te di nou fè l. Se te yon prezidan de la Repiblik, an lokirans mesye Michel Joseph Martelly, ki te vin nan baz nou, li te mande nou pou n fè sa. Koupe devan, koupe devan. Ale, egzekisyon. Ale. Ansanm. Kiyès ki desann ou? Bon, nou gen 3000 òm la, men anviwon nou gen 10 000 òm k ap pran fòmasyon nan tout peyi a. Nou gen Okap, nou gen Jeremi, nou gen Okay, depi nou fè apèl avè yo, tout ap, n ap rankontre. Fòk yo alinye, fòk yo alinye. Si yo alinye. E nou menm nou di ke prezidan se nou, se zanmi nou, se frè nou, se papa nou. Li tout pou nou. Men tou, fòk si se papa nou ye, fò tande tou. Nou mande w kòmandan an chèf lame a. Paske deja genyen 1500 sòlda ke yo te redwi lame a. Ebyen, si gen 1500 sòlda, ebyen, ou menm ou la pou ba nou kòmandan an chèf la. E kòmandan an chèf la, l ap vin avèk tout eta majò li. Lè sa, kounye a, se yo k pral pran responsabilite yo pou yo monte lame.